Ok, we can get away nan Santo Domingo, le roi, atann alèz la. Kòman w ye, le roi? Anfòm wi, m ap salye w, men m salye tout moun, tout moun k ap swiv, ki pral swiv, ou konnen, nou la, nou poze nou, n ap fè yon ti rilaks, n ap vire. Ok, so le roi, ekip Klass aswè a, n ap wè w nan bal la? Anpil kesyon ap poze si le roi apre 2 zan ap nan bal Klass, li posib pou m la, li posib pou m la. E paske pa gen vrèman diferans, tankou se, m gen dwa fè chwa m pa sòti. E paske gen kèk tan m pa vrèman al nan bal, m gen lòt aktivite. E men se pa kòmsi m gen yon pwoblèm pou m al nan Klass oubyen m al nan Ekip, monchè. M ka al nan Ekip, Klass nenpòt lè m vle. Se yon dwa. Ou konprann? Nèg yo se e travay yo vin travay, men e fete m vin fete. Men kounye a, paske si m al nan Klass, m p ap travay. Ou konprann? E lontan m te konn al travay lè m te nan Klass. Men kounye a, si w al nan Klass, ou pral pran plezi w. Fete, m pral fete. Le Roi, nou konnen Takeover Festival, ou jwe yon gwo wòl nan sa. Di nou non, sa moun yo ka atann de festival sa ki gen pou fèt trè byento nan. Bon, festival la, nou, anpil moun konn la.